peyi, pou nou sansibilize, pou nou pale de linyon, fòk nou prezan, paske nou pa ka nan ti klan. Inisyativ kanal lan pwouve nou sa. Sa ki fè tout reyisit kanal lan, se paske nou te rive yon lè, gon gwoup peyizan ki te bezwen dlo, ki te sakrifye vi yo vin chèche dlo nan kanal Masak devan zam dominiken. Nou tout Ayisyen te deside mete san ansanm avèk yo. Nou fè solidarite an pou nou di fòk peyizan jwenn dlo, paske li pa sifi pou yo gen tè, fòk yo jwenn dlo. Nou te konprann enpòtans agrikilti lan, nou mete avèk yo pou yo ka fè bon jan manje, pou nou sispann pran manje nan men moun, pou nou mèt vant nou, pou nou granmoun lakay nou. Ebyen, m ap di l, jodi 18 me sa a, kote n ap selebre linyon, fyète, tout sa ki fè nou kòm Ayisyen an, m ap di, m ap pale avèk menm dirijan ki pi wo yo, ki fenk monte. M konnen gen plizyè pati politik ki enkli EDE ki ladan. Pran modèl kanal la, pran modèl kanal la pou nou mete objektif ke nou genyen yo avan santiman pa nou, avan menm pwòp vi pa nou, paske fò nou prè pou nou mouri pou peyi nou, menm jan zansèt nou yo te fè l. Se vre, n ap pran kou, n ap bite, n ap leve, paske zansèt nou yo, se pa deside yo te deside leve yon jou pou yo te batay epi yo pran endepandans. Non, yo te pran kou. Tankou lè n pran egzanp la Krètapyero, yo te pèdi batay Krètapyero an, lè Desalin nan fò lan avèk tout rès lame endijèn ki te avè l yo, li te di l, si moun ki vle viv an fanm e gason lib, rete bò kote l. Sa k vle tounen nan esklavaj, yo mèt sòti al jwenn kolon blan yo deyò. Ebyen, bon, m pa konn si tout, si pa te gen yon ti trèt yo pa pale de li. Men, majorite nan yo, oubyen tout te kanpe pou yo te goumen bò kote papa nasyon an, pou yo te fè nou lib jodi a. Sa vle di, se nan linyon, paske pou nou te gen endepandans lan, yo te oblije fè depasman an. Tout nwa, nwa, milat, menm ti blan, les petits blancs, sa yo te konn rele les petits blancs, te kwè ke nou dwe viv lib. Men pou nou viv lib lan, fòk nou fè l e fòk nou batay pou sa. Paske se yon dwa, libète se dwa. Se sa k fè modèl sa yo te trase pou nou, ki fè nou tout nou toujou konnen vokasyon nou se libète. E fòk nou batay pou nou toujou rete lib, pèp ayisyen. Men pou nou rete lib, paske nou konnen depi aprè 1804 gon batay k ap mennen pou yo remete nou nan chenn. Lè nou retire chenn esklavaj lan, yo goumen pou yo antre chenn nan nan lespri nou. Nou gon batay nou toujou ap mennen. Fòk batay sa a kontinye mennen pou nou kase chenn yo, pou nou libere Ayiti, paske vokasyon nou se libète. Pou nou libere Ayiti, fòk nou yon peyi ki jis, fòk nou pèse kanal jistis lan, paske kanal lan vin n ap pran l kòm yon senbòl, fòk nou pèse kanal jistis lan. Nan chan nasyonal oubyen chan prezidansyèl, m sonje Oswald Durand di, L'indépendance est éphémère, sans le droit à l'égalité. Sa vle di, fòk gen egalite nan peyi a, li fè pati de sa nou ye. Fòk nou gon peyi ki jis. Pou nou gon peyi ki jis, fòk ansanm nou batay pou jistis lan, pou nou pèse kanal la, pou nou pèse kanal edikasyon. Paske tout entèvenan yo ki pale avan m yo la, yo pale nou de kesyon edikasyon. Edikasyon depi nan fanmi nou, edikasyon lekòl, edikasyon nan sosyete nou an. Se edikasyon sa a, pandan y ap edike nou, y ap aprann nou kiyès nou ye, y ap aprann nou valè nou ye, paske se valè pa nou yo ki idantifye nou kòm yon pèp, kòm yon pèp inik. Paske wi, pèp ayisyen, nou se yon pèp inik. E se lè nou bliye ke nou se yon pèp inik, se sa ki fè n ap mache achte, n ap mache kopye, ki fè nou bliye kiyès nou ye, e n ap kopye, n ap mal kopye, ki mete nou nan sitiyasyon kote nou ye la jounen jodi a. Wi, nou toujou genyen lènmi k ap konbat nou, men anpil fwa, nou menm antre nou menm, se nou avèk nou, avèk pwòp frè ak sè nou yo. M pa renmen preche negativite mwen menm, men fòk nou reyalis tou. Fòk nou di jodi a, nou la pou nou defann peyi nou, pou nou di nou p ap nan divizyon ankò, paske divizyon pwofite lènmi nou yo. fòk nou fè depasman an pou nou kite klivaj yo lè nou fin konstwi peyi epi n ap gade paske depi nou fin konstwi peyi a, nou konstwi nasyon paske jan yo te fè l an 1803 kongrè ki te fèt lan, nou refè yon kongrè paske gen anpil moun ki panse kongrè sa te echwe paske atravè kongrè 1803 yo di nou te rive konstwi leta men nou pa t konstwi nasyon. Kisa k te anpeche nou konstwi nasyon? Paske se menm sa m sot di nou la, valè nou yo, nou pa t chita sou valè sa yo pou nou te konstwi yon peyi pou nou di, men sa ki ayisyen, men sa ki fè m ayisyen, e sa ki fè m ayisyen an, mwen fyè de li, m ap goumen pou li, m ap lite pou li, tout kote m pase sou latè, paske nou se yon pèp fyè, e yo gen enpresyon anpil fwa yo konn sa ke nou menm, nou konnen l paske anpil fwa nou jeneralize yon Ayisyen ki fè yon move bagay, nou di Ayisyen pou ta ye vre. Fòk nou soti nan jeneralite a. Yon moun ki fè yon bagay, li se yon move moun. Men se pa paske l Ayisyen ki fè l fè yon move bagay. Paske y ap antre l nan nou pou yo di nou, depi nan Ginen ti nèg te rayi nèg, epi nou kwè l, epi nou pran sa n ap mache avè l, pou nou trayi lòt, pou nou goumen ak lòt, pou nou divize ak lòt. Paske gen anpil moun k ap repete l, o Ayisyen ka mete tèt yo ansanm sèlman lè yo kont yon bagay. Yo pa ka mete tèt yo ansanm pou yo fè yon bagay ansanm. Enben, yo sot mete tèt yo ansanm la, nou tout ansanm, nou sot mete tèt nou ansanm la pou nou pèse yon kanal pou pote dlo jodi a. Nou sot konstwi yon kanal. Kounye a, li lè li tan pou nou kanpe, pou nou di nou pral konstwi peyi nou. Li lè li tan pou nou di drapo Catherine Flon te koud pou nou an 1803, 18 me 1803, li dechire e se nou k pou rekoud li. Se tout Ayisyen ki pou mete ansanm pou rekoud drapo Catherine Flon te goumen. Fanm yo sitou, nou konnen nou te jwe wòl nou. Fòk nou kontinye jwe wòl nou. Sou ribrik sa m ap salye sè m, Annie Alerte ki pran yon move kou nan men menm nou menm nan ankò, ki t ap kolekte kòb pou te fè peyizan jwenn machin agrikòl. Menm Ayisyen an ankò denonse l, yo remèt tout, malgre l te fin vann tout mayo, yo remèt moun tout kòb yo epi sa fè sa yon ti jan deprime l. Men m ap di w jodi a, pa dekouraje. Te toujou genyen trèt nan mitan nou. Te toujou genyen konze nan mitan nou. Men si zansèt nou yo pa te konnen ki sa yo te vle, si zansèt nou yo pa te gen objektif klè, nou pa t ap endepandan jodi a. Paske tout moun ki genyen yon objektif, abandone pa yon opsyon pou ou. Depi w nan batay, ou konnen ki sa w vle, ou p ap abandone. W ap pran kou, w ap bite, w ap tonbe, w ap leve. Tout Ayisyen, fanm tankou gason, fanm yo, m wè nou reveye nan dènye tan sa yo. E sou ribrik sa, m ap salye doktè Bertrude Albert, m ap salye Milouri ki te sou kanal la avè m, m ap salye, mezanmi, doktè Nikita, tout fanm Ayiti tankou aletranje ki te mete men, m pa ka site non tout moun, men m ap salye kouraj nou. Jodi a, m espesyalman m ap salye l, paske jodi a, nou fè m santi nou tout se Catherine Flon. Tout fanm ki chita la a, ki vle patisipe nan politik peyi a, mwen vle nou antre nan politik, paske m wè anpil moun avèk mayo pati politik ede sou yo. Fòk nou pa antre nan politik pou nou vin gonfle chèz, pou nou mete plis moun nan sal la. Fòk nou konnen ki sa nou vle. Fòk nou retounen pou nou aprann istwa nou, paske fanm te nan listwa, fanm te goumen pou lendepandans, fanm gen èd pa yo, yo ka pote. Pa vin gonfle sal, pa vin fè foul pou moun. Se pou nou kontinye batay tankou fanm zansèt nou yo, Claire Heureuse, Sanite Belair te fè l. Pran plas nou, oze pran plas nou. Plas nou se la. Oze jwi dwa nou, paske nou genyen dwa. Jan madam Samoud te di l lan, nou gen yon bann fanm ki mouri deja pou nou te gen dwa, dwa nou genyen jodi a. Jodi a, fòk nou kanpe pou nou jwi dwa nou. Jodi a, fòk nou kanpe pou nou sèvi peyi nou. Jodi a, Ayiti manman nou bezwen nou tout, fanm tankou gason, Ayisyen tout koulè, tout plim, tout plimay, pati politik yo, fè depasman an, li lè. Moun yo ki la a, 9 moun yo ki la a, se yon bèl okazyon nou genyen pou nou ekri non nou nan listwa, pou nou te di Ayiti te ajenou, yon gwoup, plizyè gwoup moun ki te soti nan pati politik diferan, men ki te konnen dabò yo se Ayisyen, ki te konnen dabò fòk yo mete Ayiti avan tou, yo te batay ansanm, yo te mete Ayiti rekanpe sou de pye l. Alò, mwen vle nou menm ki chita la, se pa jodi a pou yo mete nou chita la avèk yon ti drapo nan men nou, pou yo fè nou sekwe l, lè nou soti la a nou bliye. Nou tout ki la se Ayisyen. Nou tout ki la, ki rete la, paske gen anpil nan nou ki ka ale, ki pa ale. Menm sa ki pa ka ale a, ki pa ka ale, paske m konnen gen anpil moun ki gen rèv pou ale tou. Men pandan w la a, goumen pou li. Paske nenpòt kote w pase sou latè, w ap toujou Ayisyen. E lè w deyò, se lè sa w santi w plis Ayisyen. Paske gon moun ki sot di la, lè w deyò, ou santi w plis Ayisyen. Lè w anndan nou, lè w wè nou tout se menm. Se lè sa y ap plis fè w santi ke w se Ayisyen. Men lè w deyò a tou, kreye yon jan pou parèt, pou w fyè. Pandan w la a, avan w deside ale, se dwa tout moun. Avan w deside ale, nan katye kote w rete a, nan òganizasyon w ap milite a, konpòte w tankou yon Ayisyen. Swiv zansèt nou yo. Swiv egzanp ki te trase pou nou yo. Pa tann chak 18 me pou nou se Ayisyen. Pa tann chak 18 me pou nou santi vibrasyon an. Fòk vibrasyon. Bon, nan eta peyi sa a ye la, nou bezwen vibrasyon sa a chak jou. Nou bezwen batay chak jou. Paske Ayiti p ap peri, Ayiti p ap peri. Paske nou la, tout jèn fanm ak jèn gason sa yo ki la, nou prezan la, Ayiti se manman nou. Paske, lòt jou m ap koute yon chante ki fè m fremi, Yole Derose k ap chante, Haïti ne pleure pas, Haïti refais ton maquillage. Men non! E wi, Ayiti pa dwe kriye, paske genyen zansèt ki te kreye l lè yo te kreye l pou nou. Yo te pèdi san, nou te pèdi anpil san. Kounye a, si Ayiti demakiye, se nou tout ki la, se tout Ayisyen ki demakiye l. Alò li lè li tan pou nou deside benyen manman nou Ayiti, pwòpte l, makiye l, pou nou mennen l al pran plas li nan Konsèy dè Nasyon. Paske Ayiti gen yon gran plas, paske nou se manman libète, se nou ki montre, ki di, se nou ki te di l e se nou ki te fè l, ki di tout moun endistenkteman dwe viv lib sou bout tè, sou latè, sou latè antye. E nou te pwouve l, papa nasyon an te pwouve l. Alò, leve, debou, reveye nou, kanpe, kanpe jodi a pou nou defann peyi nou, kanpe pou nou di plis jamè nou p ap kite Ayiti desann nan nivo sa l ye la ankò, pou nou mete Ayiti kanpe. E i se devwa nou. E m ap di, m ap repete l pou nou. Nou tout ki la a genyen sa kòm devwa. Avan menm pati politik yo, nou entegre a, fòk nou panse a peyi nou. E lè nou entegre nan pati politik, nou te panse, nou te kwè nan ideyoloji. Lè nou gade, yo ban nou siyal adwat, yo vire agoch, fò nou granmoun pou nou bliye tout ti enterè, pou nou mete Ayiti avan, pou nou vire, pou nou al chèche ki kote y ap pale peyi, ki kote y ap defann peyi, ki kote ki genyen de dirijan onèt, entèg e souvren ki ka mennen peyi sa a. Paske fòk Ayiti kanpe, Ayiti p ap peri. Mèsi.